Hello, bonjou, bonswa tout moun ankò, yon fwa ankò. Se zanmi nou, sè nou, Lovely ki vini ak yon lòt videyo ankò. Nou konnen m toujou la pou nou, pou m pote konsèy pou nou e pou m priye pou nou. E sa fè m plezi e m di nou mèsi anpil pou sipò nou e ki koz m kapab kanpe anfas nou e mèsi pou tan nou, nou ban mwen epi m kapab pale ansanm avèk nou. E m deja di nou mèsi bokou, ke Bondye beni w, ke Bondye miltipliye, miltipliye benediksyon sou lavi w avèk tout fanmi w. Pou sa ke travay w ap ankouraje m pou m fè travay la plis ke sa toujou. E m deja di w mèsi, mèsi bokou. Ebyen, nan lè sa, aprèmidi sa, moman sa m pote pou ou la, se yon moman ke benediksyon pou mache dèyè w. Tout jèn k ap tande m nan, benediksyon Bondye, m pral pale de benediksyon. Benediksyon. Se pa tout moun ki ka jere yon benediksyon, yon blessing. Konsi yon bagay ke w ap priye Bondye, Bondye ba ou l. Tout sa Bondye ba ou, konnen gen yon pèsekisyon dèyè l. Ou ka wè jodi a, sa w t ap mande Bondye a, epi ou jwenn li, epi menm moun ki t ap ede w priye an, se menm moun sa ki vin arive fè jalouzi de sa ke Bondye arive ba ou. Sa m vle di w kounye a la, konsèy m pote pou ou, avan ou mande Bondye yon bagay, mande pou Bondye ranpli w, pou Bondye ba w plis fòs kapab priye, paske lè benediksyon Bondye yo vini, yo vini avèk anpil jalouzi, anpil rayisans. Sa ke w ap bezwen fè, w ap bezwen rete priye anpil, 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 paske gen anpil pèsekisyon, sitou pou nou menm kretyen k ap sèvi Bondye, lè Bondye ba w yon bagay, paske Satan toujou pati dèyè l. Sitou nou menm jèn, anpil nou menm jèn jodi a, nou vle sèvi Bondye, se vre, but gen anpil tantasyon ki vini sou chemen nou. Sa n ap bezwen tanka pou yon jèn, n ap bezwen anpil andirans. N ap bezwen anpil andirans lè nou mande Bondye kèlkeswa sa nou bezwen an, lè l vini sou chemen nou, lè ènmi an vini atake nou, men sa menm ou t ap mande Bondye an, epi se menm bagay sa ènmi an pral arive pou l atake w. Sa w ap bezwen fè, w ap rete nan lapriyè, e w ap di Bondye ba w fòs, e pou Bondye pa kite w aji mal, paske gen defwa w ap priye Bondye, lè Bondye ba ou, si Bondye pa pran kontwòl kè w, ou ka arive fè mal. Enben sa k ka rive yon kretyen, ou sipoze viv selon fwi de lespri yo, selon fwi de lespri yo. Sitou nou menm jèn, jounen jodi a, anpil jèn ak kounye a ap kriye, yo konn si tèt yo pati, yo pa konn kisa pou yo fè, yo pa gen moun pou yo pale, yo vle aprann yon bagay, men akoz de konsi anviwònman yo koz sa yo bezwen aprann nan, yo pa ka aprann li. Paske yo jwenn moun k ap di pawòl negatif, on pe ap di pawòl pozitif, on pe ap di wi ou ka fè l, non ou pa kapab fè, ou pa kapab. Ebyen m di w jounen jodi a nenpòt sa w ap mande Bondye a, prepare w pou w pèsekite. Pase ènmi ap pèsekite w nan tout sans. L ap pèsekite w nan travay ou, l ap pèsekite w nan lekòl ou, l ap pèsekite w nan fanmi w, tout kote w pase. Pèsekisyon agoch, adwat. Ou menm k ap sèvi Bondye, ou menm ki vle Bondye fè yon bagay pou ou, rete fèm nan Bondye paske pèsekisyon pral vini. Gade Jezi li menm, tout tan sa l te fè sou tè a, ou wè. Menm pwòp moun ki te pwòch li an trayi w. Pa etranj, pa sezi, lè w wè menm pwòp zanmi w, moun ki te close avè w la, rive trayi w. Pa etranj, menm fanmi w ki fanmi w a rive trayi w. Paske depi nan Labib sa te soti. Gade Jida avèk Jezi. Kiyès ki arive vann Jezi? Menm youn nan disip li yo. Enben pa etranj, gade Jozèf, ki moun ki te vann li? Pwòp frè l ki te arive vann li. Enben pa etranj, pa konsi pa aji mal, paske Bondye trase lavi w konsa. Pa etone, paske sa w gen pou w ye a, w ap ye l kanmenm o non de Jezi. Nenpòt sa w ap mande Bondye a, w ap jwenn li avèk lafwa, avèk lapriyè. Avèk lapriyè, Bondye ap fè nou pote viktwa sou pwoblèm nan, sou maladi a, e tout sa k ap pati dèyè nou. E m deklare kounye a la sou lavi w, viktwa, delivrans, gerizon, siksè, lapè, lajwa. Tout sa, m deklare siksè pou ou menm. Pandan ane 2020 sa, m deklare siksè. Ke siksè twouve w lakay ou, ke lapè twouve w, ke lajwa twouve w, ke fanmi w an pè, ke pitit ou an pè, ke mari w an pè, ke lajwa anvayi fwaye w, ke tout sa benediksyon, tout sa ki vini avèk benediksyon, ke m mande Bondye ranpli w kounye a la menm. Paske, avèk Jezi nou pa ka soti wont, paske se li menm ki defans nou, se li menm ki se fòs nou. Ebyen, abòne avèk chanèl la, ou menm ki deja beni avèk sa m sot di yo, benedisyon Bondye yo, li pa fasil. W ap bezwen priye anpil, paske ap gen anpil pèsekisyon dèyè sa ke w ap mande Bondye a. Benedisyon, prepare pou benedisyon Bondye, paske m deklare 2020 sa se ane pa w, ane pou pase tès la, ane pou pote viktwa, ane sa pou ènmi an pran anpil kout pwen, e ane sa pou ènmi an pran anpil gòl, paske moun ki pou genyen match la, se nou menm ke li ye. Ki moun ki nan kan nou sa fè sa? Paske Jezi, se Jezi ki nan kan an, se li menm ki gadyen nou. Depi se Jezi ki gadyen nou, frè m ak sè m, nou pa ka pran gòl. Avèk Jezi, n ap pote viktwa. Ou menm k ap gade videyo sa, di viktwa o non de Jezi. Viktwa o non de Jezi. Tout benediksyon nou yo se pou mache dèyè w. Ane 2020 sa se ane sa pou fè tout ènmi w yo sezi, pou fè tout doktè ki di w pap geri yo sezi, pou fè tout moun ki te panse mal yo sezi. Ebyen pataje videyo sa, se konsa yo va beni, yo va di w mèsi, mèsi anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl la, fè yon lòt abòne avèk chanèl la e konsa yo pap regrèt e yo va beni. Se sè nou, zanmi nou, Lovely ki. You break my chains.